E Bondye t fè m jwenn yon moun la. E Bondye t fè m jwenn yon moun la. Bèz, mwen pa konn simityè ki anba? Wi, simityè. M sot pase m wè yon pakèt bann zonbi menn. Plen zonbi nan simityè a. Oh, manifestasyon yo pral fè menn. Manifestasyon? Wi menn. Poukisa? Ou pa konnen nèg vilaj yo sot kidnape 2 zonbi la. Oh, kidnape 2 zonbi? Nèg sa anraje menn, zonbi tou nèg ap kidnape menn. An nou te, yo, e pa 2 zonbi mwen nan la, wè chans pou mwen, e kouri m ta kouri la m pa t jwenn moun, m jwenn yon moun la, baz, m sove. Chans pou mwen, e dèyè nèg yo te kòmanse. Ou wè k ap devan. E ladan l m te ye. Kounya m wè nèg yo ap pran enpe ra dèyè. Chans pou mwen, m pran ti sèkèy mwen, men kote m lage l. M pete kou l. Nan mawon m ye la baz. Sa m fè a m pa byen fè l? Se ou pa t ap fè l tou? Yo! Oh!